Bonjou, bonswa tout fanatik chanèl Pale Lakay. Jodi a m vini yon ti videyo ki pap trè twò long, men ki gen bagay trè enpòtan ladan l. Ki pral moutre nou kòman pou nou dekouvri si gen kèk moun k ap pirate apèl nou. O, k ap pirate telefòn nou. M pral moutre nou kòman pou nou dekouvri sa e kòman pou nou refase moun nan k ap pirate apèl nou. N ap moutre nou, n ap swiv kòman nou pral fè l. N ap swiv videyo epi n ap fè l jan nou fè kèlkeswa peyi ou ye a, kèlkeswa peyi ou ye a, e kèlkeswa telefòn nan. Li valab pou tout telefòn, nenpòt telefòn. Ben, pral moutre nou, san pale anpil, pral moutre nou kòman sa ye. Trè rapidman. W ap antre kòm si w t ap fè yon apèl. W ap annik antre nan bagay la. Antre, w annik antre nan apèl la. Kòm si w t ap fè yon apèl. W ap annik make. Premyeman pou dekouvri si gen yon moun k ap pirate apèl ou, w ap make dyèz, non eskize m, w ap make etwal, dyèz, 62, dyèz. Epi w ap antre l kòmsi w ap t ap fè yon apèl, dakò? E w ap fè yon ti tann li. W ap fè yon ti tann li. Konprann? N ap di a. Kisa l moutre m la? Li mwen avèk nimewo, men se nimewo telefòn mwen. Se yon lòt nimewo telefòn, konnen gon moun k ap pirate apèl ou fè, dakò? L ap pirate apèl ou. Bon, si tout fwa sa rive ou yon lòt nimewo, kisa w ap fè? Pou w efase nimewo sa, pou w efase kontak sa k ap pirate apèl ou a, li mèt si gen dwa pa se lapolis, gen dwa moun gen kèk envestigasyon kapab moun ki ap, si w gen kèk pwoblèm a lajistis oubyen gen dwa ap envestige ou epi w pa janm konnen. Ou konprann? Enben, men kisa w ap fè. W ap efase, pou w efase l, w ap annik make dyèz, dyèz, 0 0 2, dyèz. Epi w ap antre l menm jan w ap fè l. Ou konprann? Ou annik antre l menm jan w ap fè l. Kisa l di la? Sa vle di, l al refase tout kontak, apèl, li efase tout. Sa di, la l an pòtigè, l pa an pòtigè, men, e lang ou ye, se konsa l ap ba l. L ap di w non, si l pa gen pèsòn, l ap di w non, oubyen l ap di w efase tout sa l bagay yo, an lang, kèlkeswa lang ou ba li a. Ou konprann? Premyèman, si ou bezwen si telefòn ou, an jeneral, gen bagay telefòn ou, an jeneral, gen kèk pilat k ap pirate telefòn nan. E gen yon lòt fason tou ou ka dekouvri sa. Se w ap fè, w ap make dyèz, non, eskize mwen, etwal, dyèz, 21. Etwal, dyèz, 21, dyèz. Epi w ap antre l. Konprann? W ap antre l menm jan ou t ap fè yon apèl. W ap tann kèlkeswa peyi ou ye. Li la pou tout peyi. Men pa m nan ap make pòtigè. Kisa l di m la? L ap di m non. Li di m non. Konprann? Li di m pa gen pyèsòn k ap bay apèl mwen. M pa gen pyès nimewo ki bay, m pa gen anyen ki konekte la a apèl mwen oubyen kèlkeswa nan sistèm telefòn mwen. Dakò? Enben, se sa, sa di nan fason sa a nou kapab pwoteje nou pi byen paske nou konnen tou jan teknoloji a ap avanse, konsa gen pilat k ap bay pwoblèm. Ou konprann? Sa vle di, m moutre nou ti videyo sa a jodi a. Se fason pridan, pou nou pridan. E gon lòt fason ankò tou m ap moutre nou. Si tout fwa telefòn ou ta, si tout fwa telefòn ou ta pèdi, si tout fwa telefòn ou ta pèdi, si tout fwa telefòn ou ta pèdi epi ou ta bezwen dekouvri ki kote telefòn nan sa ye, pou lokalize telefòn nan kèlkeswa kote li ye a, oubyen pou bay lapolis pou lokalize telefòn nan. Men sa se yon kòd m ap moutre nou la, sa vle di jan m ap moutre nou an, nou sipoze sere kòd sa a, e toujou bon ou ta dekouvri kòd la, kòmsi se yon imel li ye nan telefòn nan, w ap make etwal dyèz 06 dyèz. La, kòmsi se yon imel, se yon imel li ye, se yon imel li ye. E kote ou ka lokalize, ou lapolis ka lokalize, kèlkeswa pa telefòn. E kòmsi ou ap voye yon bagay an Ayiti nan FedEx, li bon kòd pou ka lokalize kote pwodui sa prale. Se konsa kòd sa ye. Se li menm l ap lokalize kèlkeswa kote moun nan ap pase avè l. Telefòn, kèlkeswa kote telefòn nan ye. Sa vle di, telefòn nan mèt te fèmen, a kòd sa l ap lokalize l. Sa di kòd sa se sou sistèm nan li ye, pa gen anyen moun nan ka fè pou l chanje l. Ou konprann? Sa di, pa gen anyen moun nan ka fè pou chanje kòd sa nan telefòn, nan bwat telefòn. Ou konprann? Sa di, tout avè kòd sa, ou kapab pridan, ou kapab make, ekri kòd sa pou sere l. Ou sere kòd sa, epi si telefòn ou ta gen kèk pwoblèm pèdi, ou kapab bloke telefòn nan, oubyen lokalize l. Ay kòd la, li la pou sèvi l kapab bloke l, ou gen dwa rele konpayi telefòn ou an tou fè l bloke l, oubyen si ou pa kapab. Ou konprann? E sa ke toujou bon, lè w gen kòd sa w sere l. Dakò? Se sa pou jodi a. Di nou pataje videyo a, bay zanmi nou, ou fanmi nou, kòmante anba videyo yo. E kèlkeswa bagay tou nou ta bezwen bay, ki ta bezwen pou m vin nan videyo a, nou ka kite l anba kòmantè a, nan kòmantè a. Epi mwen menm, vin avè videyo sa pou nou, pou moutre nou kijan sa ye. Atè yon lòt fwa, yon rèl plezi, m ap vin nan lòt videyo rapid, pi rapid posib.